Mezanmi, se Ario ki retounen jodi an pou nou, pou Mowo Info Plus. Jodi an, sa nou pote pou ou, se yon bèl istwa. Men se yon istwa ki tris. Se yon istwa ki enpe emosyonèl. Sa n ap di w avan menm ke nou ba w istwa lan, n ap di w ke nan moman an, mete tèt ou an plas, tande sa nou pral di w lan. Pran nòt de li menm pou ke w pa al fè menm erè ki te pase an demen si Dye ve. Kisa nou vle di w, se ke anpil fwa, nou konn si tèlman emosyonèl, sa konn fè nou konn fè anpil erè, dèfwa nou pral regrèt pou tout rès vi nou. Men m vle di w ke kèlkeswa erè ke w fè an, se gen erè ou kapab fè, ou fè ou kapab repare, men se pa tout erè ou kapab fè nan vi an ki reparab. Gen erè ke w fè nan vi an, ou ta renmen peye yon milyon dola pou li menm pou repare l, li pa ka repare. L ap rete la, l ap rete grave nan memwa w. Gon erè ou fè nan vi an, wi l ap manje w nan kè w, men malerezman, pa gen anyen ou kapab fè pou li, paske ou te gentan fè erè an, e erè sa li ireparab. An di ke yon moun ki tiye yon moun pa egzanp, epi aprè ou vin regrèt ou te tiye moun nan. Men èske paske ou te tiye moun nan, sa pral pèmèt ke moun nan tounen vin gen lavi? Non! Ou tiye moun nan lèt, nèt. Se vre ou kapab regrèt ou demen si Dye ve. Pandan w nan prizon ou kapab reflechi, bon sans ou vin sou ou, ou di poukisa w te fè tèl bagay. Men èske paske bon sans ou vin sou ou, vin regrèt ou te fè sa a, èske sa ap pèmèt ke moun nan vin a lavi? Èske fanmi moun sa ap gen chans pou l retounen wè l ankò? Non. E sa fè nou vle di w ke fò w kontwole emosyon w. Kèlkeswa ou se yon moun, an di ke ou se yon mari, oubyen w se yon madanm, kèlkeswa moun ou te ye, ou se yon manman, ou se yon papa, kèlkeswa relasyon ou kapab gen nan vi an, fò w kapab kontwole relasyon yo avèk bon sans ou, pou w kapab evite ke emosyon pèmèt ke w al fè erè. E sa fè jodi an nou pote ti istwa sa pou ou, e n ap di w pran san w pou tande li, pou w kapab tande byen kisa k gen ladan l, pou w wè ki erè k te fèt ladan l, ki pou pèmèt ke ou menm demen ou pa al fè erè sa. E n ap mande w lè w fin wè l tou, pataje li avèk tout moun. Kòm nou te gentan di w, non nou se Henrio Moreau, e chanèl sa a ke w ap koute an se Moreau Info Plus. Moreau Info Plus, wòl nou, devwa nou, se pou n kapab ede w pou w pwogrese, pou n ede w pou w pa fè bak, pou n kapab ede w pou w avanse. Istwa ke nou pral pataje avèk ou, se te istwa yon dam. Se te yon dam ki te gen yon chyen, yon gwo chyen lakay li, men se yon chyen ki te trè fidèl avèk li. Lè nou fidèl lan, trè fidèl, manmzèl kapab ap dòmi epi chyen li kouche anba vant li. Manmzèl ap fè tout sa l ap fè, chyen li la avèk li, l ap sòti, chyen li ap sòti avèk li. Chyen an te vrèman fidèl, lè nou fidèl, fidèl anpil avèk li. Men vin twouve dam sa te vin gen yon ti bebe, e ti bebe sa tou te vin devni yon bon zanmi pou chyen lan tou. Kote, lè manmzèl sòti, l ale li afè l deyò, l kapab pral nan makèt, yon kote li pa pral fè twò anpil tan bagay sa. Kote ke l ale, epi li fè sa l ap fè, epi lè l tounen, li vin jwenn chyen an ki kouche, avèk pye chyen an kwaze sou ti pitit lan, san pwoblèm, e kòmsi se te yon moun ki t ap veye chyen an, e kòmsi se te yon moun nòmal ki t ap pran swen timoun nan, padon. Toutan se konsa, toutan se konsa, tout ti vire tounen l fè, l ale l kite chyen an. E chyen an toujou rete anfòm avèk timoun nan, ap jwe avèk timoun nan. Men, yon sèl jou gon bagay ki pral pase, ki pral pèmèt ke gen bagay ke nou pa t atann, gen bagay kote ke manmzèl pa panse ki t ap rive, ki pral rive, e ki pral pèmèt ke li pral aji avèk anpil emosyon tou, e ki pral pèmèt ke l fè erè ke l pa dwe fè. Kisa k vin pase, sè ke manmzèl yon jou li sòti konsa, epi l al regle yon ti bagay deyò an, epi pou l tounen byen rapid. Men lè l ap sòti, li te kite timoun nan kouche nan kabann li nòmalman, ap jwe avèk chyen an san pwoblèm. Men kòm alakoutim, dabitid, li konnen lè l tounen l ap jwenn timoun nan nòmalman avèk chyen li san pwoblèm, san kè sote. E konsa l sòti. L ale l fè kantite tan ke l t ap fè an. Epi se konsa aprè kèlke minit, manmzèl retounen. Lè l retounen kounye a, sa ki te pral brize kè li totalman, sè ke l gade l wè nan kabann kote timoun nan te kouche an, nan bèso timoun nan, epi l gade l pa wè timoun nan. Nonpli li pa wè chyen an. Sof ke sa li gade nan bèso an, se sèlman san, tout bagay ki te kouvri timoun nan, li wè bagay yo plen san, kabann nan plen san, e konsa manmzèl mete 2 men nan tèt li, epi l ap rele, sa di l pèdi pitit li an. Kisa k vin nan tèt li, pou li menm, timoun nan li te kite avèk chyen an, chyen an manje timoun nan. Petèt chyen an pa konn sa k pase, bèt, yo toujou di bèt se bèt, petèt gon bagay mal ki moute nan tèt chyen an, epi chyen an devore timoun nan, se sa ke manmzèl te rete, te mete nan tèt li, ki fè l panike, panike. Sa ki pral touye manmzèl nèt, se aprè un peu de tan nan chèche chèche, epi li wè chyen an k ap kouri vini. Lè chyen an ap vini kounye an, li wè tout bouch chyen an se san, tout ke chyen an se san, tout kò chyen an se san, kounye an manmzèl di bon, pa gen manti nan sa, sa ki te nan tèt mwen an, se egzakteman sa li ye, se ke chyen an sot manje pitit mwen an. Manmzèl di piske m pa kyè ke chyen sa a, chyen an se yon chyen ke m te renmen anpil, m te apresye, piske chyen an manje pitit mwen, l tiye pitit mwen ke m renmen anpil, monchè, m ap tiye chyen an tou. E manmzèl, de la etan l te kouri pran yon gwo bout baton ki te nan kwen kay lan, li pran l, epi li kouri dèyè chyen an, epi sèvi chyen an yon kokenn kou. Li frape chyen an atè, li masakre chyen an, li dechire chyen an, li tiye chyen an. Kounye an, kisa k pase? Chyen an fin mouri. Men manmzèl kounye an, piske se kay li, li kontinye ap fè ti mache, l ap tcheke, l ap tcheke. Se konsa manmzèl vin gade dèyè yon plas, yon kabann, epi se konsa li vin gade l wè timoun li k ap jwe kè popoz. E kòmsi timoun sa te nan te vin twouve li nan yon refij. Li wè timoun nan k ap jwe san pwoblèm, san difikilte, timoun nan pa gen okenn mak sou li. Kounye an manmzèl vin kèt, sa k pase? M komèt yon erè. Se nan chèche chèche kounye an, lè manmzèl kounye an ale nan kabann timoun nan pou l pran san l pou l gade, e konsa li wè gen yon gwo sèpan ki dechire de pak an pak ki sou kabann timoun sa kote l te kouche an. E se lè sa a manmzè vin reyalize ke timoun li an te an danje, pandan l te kite timoun nan ap jwe avèk chyen an, te gen yon gwo sèpan te vini pou devore timoun nan, e erezman chyen sa l te kite an, chyen an te goumen avèk sèpan an, chyen an dechire sèpan an, li touye sèpan an, e li te pran timoun sa, li t al kache timoun sa nan yon kwen pou pwoteksyon li, pou sekirite li. Se kounye a, tan kounye a manmzèl pral fè yon lòt sezisman, sè ke li wè li tiye chyen an paske chyen an te, li panse chyen an te tiye timoun li an, li vin tiye chyen an, alò ke chyen an te fè yon gwo aksyon, chyen an te goumen kont goumen li pou l te ka pèmèt ke pitit li an te rete an sante. Kisa k genyen kounye an nan moral sa a? Se ke nou vle di w anpil fwa, nou aji avèk anpil emosyon. Nou aji anpil emosyon pafwa. Emosyon dèfwa fè nou di bagay ke nou pa dwe di a bouch nou. Emosyon pafwa fè nou fè aksyon ke nou pa dwe fè. Emosyon fè pafwa anpil mari kouri kite madanm nan kay lan epi yo divòse. Emosyon fè pafwa anpil madanm tou kouri kite mari yo, y al divòse. Pa kisa? Pa yon senp bagay ke yon lòt moun vin di yo ke mari yo te fè, oh nou te wè mari yo tèl kote, nou te wè mari a fè tèl bagay, nou te wè mari a avèk tèl fi, oubyen nou te wè madanm lan avèk tèl nèg, nou te wè madanm lan move kote. San reflechi, san ke moun nan pa konnen pou otan ke sa moun nan vin di l lan, se yon divizyon ke l byen mete, se yon pwoblèm ke l byen kreye, epi emosyonèlman ou menm ou just aji. Dèfwa nou kouri al goumen, dèfwa nou tiye, dèfwa nou devore, dèfwa nou kraze kay, dèfwa nou fè anpil bagay. Dèfwa nou menm rive divòse. Alò ke se te jis yon bagay emosyonèl, rezon ki fè nou fè bagay lan, li pa t janm vrèman egziste. Se kounye a w vin regrèt ou. Konbyen fwa ou al di yon bagay sou yon lòt moun, ki koz lanmò li. Nou konnen sè dènye tan jan bagay yo frajil. Dèfwa w ka pa tiye moun avèk kouto, ou ka pa tiye li avèk yon zam, men w ka tiye li avèk bouch ou. Paske ou te sèlman di yon bagay e moun nan jan l resevwa l lan, li aji pa emosyon, epi emosyon li fè l al fè yon move aksyon. E lè sa lè w vin tande entèl te fè tèl mal, koz sa w te di l lan, kounye a w vin regrèt, men li vin two ma, li vin two ta pou ou. Paske aksyon an fin pase, moun nan fin mouri. Èske moun sa w ka pote l bak a lavi? Non. E sa fè n ap di w, kèlkeswa moun ki gade videyo sa a, eseye kontwole emosyon w nan aksyon w, nan sa w ap fè, nan sa w ap di. Paske sa w ap di anpil fwa konn koz moun mouri. Sa w ap di yo anpil fwa konn koz moun fè tansyon. Li konn fè moun fè sik. Li konn fè moun tonbe. Li konn divize bon zanmi. Li konn divize madanm ak mari. Li konn divize pitit ak paran yo. Kontwole emosyon w nan sa ke w ap fè e nan sa ke w ap di. Nou swete ke w te renmen ti videyo sa a. E si w twouve li enpòtan pou ou menm, pataje li avèk zanmi w, pataje li avèk fanmi w, pataje li sou medya sosyal yo. E answit, pa bliye like li, pa bliye share li, pa bliye pataje li. Answit, pa bliye abòne avèk chanèl lan, ki se chanèl pa w lan, ki se sèl chanèl k ap ba w bon bagay sa yo. Pa bliye abòne avèk chanèl sa pou w kapab toujou jwenn bon ti videyo nou yo. Se te Henriot te pote bagay sa yo pou ou. N ap di w a la pwochèn pou yon lòt bèl videyo ankò. A la pwochèn, babay!